Oh, Richard. Gade, m ap rele w back, m ap rele w back. Sa k ap fèt la? Granmoun pa m, granmoun pa m! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa pa m ba w ditou? Nèg la menm, nèg la nan goumen lavi menm. Mezanmi, gade gwosè Richard. Nèg la nan mete m. Mezanmi, m pa wè w ditou, ti gason. Nou la, nou la, nou la. Ah! Machin sa pou ou? Ou fè n koupe l la, la. Konn m pral travay, sof ke m ap peye machin sa pi rèd. Koupe l, konprann? Se sa. Se pa machin se granma yo ye. Kòmsi w di m mache tèt machin sa pou ou? Bon, men sa w vle m fè, granmoun? Pou dat m konnen m nan Chili, m gen 10 an nan Chili, mezanmi. Menm yon boulon machin m pa janm posede. Se bon may, se may li ye, granmoun. Se met may. Pou ki kalite tèt machin sa mwen menm m ap mache sou de zago m? Bagay konsa yo ye, granmoun. Toutan tèt pako koupe. Non, sa se kouray w ap ban mwen. Ba yo faction de chance yo ye. M pa pran kouray sa non, bon vre, m pa pran, m pa pran. M pa pran mwen menm, m ap tiye tèt mwen. Non, non, relax ou. M pa konprann. M pa konprann. Sa w fè la a? De kwa w di machin nan e pou l ye? Oh, jiskilè n a kite dyòlè nou menm Ayisyen? Men, oh, ou gen 10 an isi, mwen menm m gen 2 zan, ou pa vle ke m ba w machin? Jiskilè n a kite dyòlè? Mèt pou ou granmoun, ou nève m la. Kèt! Kèt!